Gade m. Gade m toutan w kapab. Gade m jou ou pa kapab. Gade m pou di m sa w panse ki pa verite. Sa w te panse, ou panse m t ap diminye, ebyen w pa wè ki moun mwen ye vre. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Serette Dorlus e mwen fèt nan depatman Grandans peyi a, komin Pestel. Mwen se uityèm pitit manman m ansanm avèk papa m. Mwen grandi Pestel, mwen kite Pestel pou m te ka kontinye etid mwen nan Pòtoprens. M ap viv Pòtoprens ansanm avèk gran frè m yo, gran sè m yo. E mwen se etidyant an syans administrativ. Ok, rezon ki fè m la jodi a se pou m pale de talan m, ki se deklamasyon. Kijan m te kòmanse nan deklamasyon, kijan sa te ye lè m t ap kòmanse? Mwen sonje premye fwa m te lanse m nan monn deklamasyon an, mwen te patisipe nan yon konkou jeni ki t ap fèt legliz mwen, epi te genyen yon jenòm ki te vin deklame. Li te tèlman deklame byen epi li te fè enpak sou mwen, m di, waw, m ta renmen konn deklame tou yon jou. Epi m te chèche kontak li, m antre an kontak ansanm avèk li. Li te asepte pou l te ede m. E ofiramezi m te kòmanse, m te kòmanse pran zèl nan deklamasyon, m te santi talan anndan m, epi l te kòmanse devlope. M te kontinye pèfòme nan legliz mwen, nan chak konkou ki te gen nan legliz mwen, chak aktivite, maryaj, yo te toujou envite m pou m pèfòme e m te kòmanse fè sa trè byen. Men avèk letan, e m te vin twouve ke pa vrèman gen yon gou nan sa m ap fè a, li pa t rapòte m anyen. M te deside bay vag, men m te vin rankontre yon lòt moun ankò ki te ankouraje m, li di, Waw, ou vrèman gon talan, poukisa w rete, ou pa travay, ou pa kontinye? M di, bon, m pa wè sa vrèman rapòte m anyen, m deside bay vag. Li di m, non, kounye a avèk rezo sosyo ki gen kounye a, ou ka fè anpil bagay. M te tande konsèy li vre, m asepte. Epi m di, bon, m ap relanse m. Epi m vrèman, mwen relanse m nan mòd deklamasyon an. E mwen kontinye, mwen kontinye. Epi m sonje premye kote m te pèfòme ki te fè m santi m pa sipoze bay talan sa vag vre, m sonje nan palè minisipal, m te pèfòme, tout moun t ap felisite m, men m pa t panse a sa, menm m pa t atann a sa. Epi m te di, bon, m pa sipoze bay vag vrèman. Epi se konsa, konsa, m te vin kwaze avèk pdg Pil Talan, se yon emisyon ki fèt an liy. Kounye a li te ankouraje m, li pwopoze m pou li ede m nan fason pa li. Epi m te asepte pou nou avanse ansanm. Epi se konsa, mwen deside pou m kontinye, pou m kontinye nan monn deklamasyon an, pou m kontinye. Si ta gen yon jèn tou ki ta gen yon talan, ou ta gen yon bagay ou konn fè, ou konn chante, ou konn slame, ou konn deklame, ou santi ke sa pa rapòte w anyen, ou ka jwenn avèk pdg Pil Talan, m byen kwè l ap ede w, w ap avanse nan mond atistik la e w ap fè enpak, w ap arive reyalize rèv ou yo. Bon, an gwo, se sa ki Serette Dorlus la. E nou ka swiv mwen sou Facebook si nou toujou, si nou ta vle toujou rete an kontak ansanm avè m. Nou ka swiv mwen sou Facebook, paj Facebook mwen ki se Sasou Motive m. Nou ka swiv mwen tou sou YouTube pou nou ka toujou rete an kontak, pou nou ka toujou konnen tout sa mwen gen pou m fè, tout sa mwen gen pou m lanse. Merci beaucoup. Gade m. Gade m toutan w kapab. Gade m jouk ou pa kapab. Gade m pou di m sa w panse ki pa verite. Sa w te panse. Ou panse m t ap diminye? Ebyen w pa wè ki moun mwen ye vre? An! Ou pran m pou Marijàn, manzè fanm yo rele Ayiti ki chita griyen pye l ak yon kouli bouda 100 fouk, yo rele l makrèl potanta, tout bredjenn pa vize lòt kote ke nan djomba l. Yo vin peze souse, souse goute, goute pote ale, ale tounen pou lòt vin pran. Epi m tande, Desalin te goumen pou l te ka soti nan esklavaj e jwenn libète l. Libète? Wi, libète ki vle di lib, vole, ale, kouri pasi pala. Men, nou fè l tounen yon libète malatchong. Paske, nou pa janm ka fè sa nou vle, se sa yo vle yo toujou fè pou nou. Nou pa janm ka pran yon desizyon pou kont nou, se toujou yo k deside nan plas nou. Sanble n bliye si nou ka fè anpil bagay depi n dakò. Nou genlè bliye si n se yon pèp ki fè fyète l deja. Ann kontinye goumen. Nou gen anpil kapasite pou nou jere libète n. Ayisyen, ann sispann fè tankou bèf ki gen anpil fòs ak kouraj, epi s on ti kòd pit li kite k al nan tèt li k ap mennen l kote l vle. Tande, louvri zòrèy nou pou nou tande. Pèp ayisyen li lè pou w reveye w. Souke kò w! Men, w ap dòmi twò lontan. Ou genlè bliye. Nou bliye si se plizyè nwit san somèy zansèt nou yo te konn pase pou yo jwenn plan batay la? Batay ki ta pral mennen n a pote flanbo libète a. Batay ki ta pral nonmen n kòm premye pèp nwa ki pran lendepandans li san gwo zam ak mitrayèt. Men, pase pou n ta mache sou menm tras la, nou stil chita nan chire pit la. Jamè n poko kòde on bon kòd. E si w ta oze di m ou te kòde on kòd, konnen se eleksyon degrenn gòch la, apre sa pou n ap rele vwazin tanpri souple mache ak kòd vin mete lòd nan dezòd. Men, nou genlè bliye si n se yon pèp ki lib! Lib! Ann pa kite pèsòn vin pran libète n nan men n. Pou n te pran libète sa, anpil san te koule. Se toujou menm san libète sa ki kontinye ap koule nan venn nou. Nou p ap bay legen. Paske san revolisyon an nan venn nou l ye. ADN anti-zonbifikasyon an, se nou k envante l. Nou p ap bay legen.